E kote Mari? Li pa la non. Woy! Pitit, pou dat nou pa wè. Esplike m kòman sa ye non. Pitit, m tèlman ap pase mizè anba nèg sa. Nèg sa fè m tounen yon labou. M pa konn si w konprann sa sa vle di labou ba a non. Li pa okipe w. Pitit, nèg sa. Se banm kou, pa kite kòb pou m fè manje. Oh, li konn kite kòb wi. 25 goud. 25 goud se kòb? 25 goud. Lè l kite 25 goud, sa vle di se yon milyon dola pitit. Li kite pou m fè manje pitit. Epi lè l vin ankò, se bat mwen. Ou konn tande bat mwen? Bat mwen pou manje. Joure pitit la pou paske nou pa kite manje pou li. Pitit, lè m di w sa. M tèlman ap pase mizè anba nèg sa, m pa konn sa pou m fè. E sa w ap rete anba l toujou? Moun nan pa konn valè w, depi w wè moun nan konn valè w se kite w kite l wi. W ap konn sa. Ou ka lè l ap vini sou mwen, t ap vini an moun de byen. Sa mwen la? N ap pale pale nou, kisa w wè? N ap pale pale nou? Wi. Hey! Men koze! Kijan w fè mwen? Lè m soti nan jaden, m pa jwenn manje, apre sa ou pran ti fi sa, ou vini antre nan lakou m pou bay manje. Paske w pa bay kòb. Kòman w fè frekan an? Ah bon! Sa ti fi sa di m lòt jou a se verite. Kisa l ye? Se ou ki te rakonte, li te di konsa m pa bwose dan m. Konbyen kenbe sa pou mwen tande. Fout vayaj ou e! Se lè w vini la a pa fout gen manje. Bon ba pa fanm kòb menm epi wap plenyen. Se 3 ras ou konn manje, 3 ras wi. Se pa mwen ki konn bèy yo. Kòman ou pa konn bèy yo a? M konn pote yo bèy ki fè y bouyi pou ka jwe. An sa pa kòmanse hein? Fout, lè w manje a. Fout bezwen manje. Wè sa m tap di la. Epi sa son nèg, gad on nèg. Fout bezwen manje, manje, manje. Ah, konn sa k rele nèg. Kote se sa w te ranmase? Kòman sa? Se sou ras an m wè la wi. Sou ras ou? Sa tou se pa mwen. La se lakou an m. Kam. Chodyè an m. Bondye bon. Fanm an m. Bòl an m. Kiyè an m. Frekan. Fout bezwen manje m manje. Lòs lage. Ti soufri parèy ou. Pye long parèy ou. Malpouwont parèy ou. Li fin wè m pa bwose dan m, li vin manje rès manje nan lakou a. Se te rès ou te day manje, pa vin bwose dan m. Ou twòp pale. Twòp pale. M pa dakò menm ou. Fout bloke nan lakou a. Kòman pou l nan lakou a? Deyò! Ni ou ni li fout bloke w deyò. Vle m ale, mwen pa t ap ka mete m deyò. Deyò, fout deyò lakou a. Vle m ale, ande. Fout deyò. Ti soufri, pye long, malpougra, se baton pye l. Tankou se fout gade. Nap fout bay poul la. Kisa? Anmwey! Kamera! Anmwey! Fout! Merd! Sa fè la? Sa fè la? Sa fè la? Adje! Fout! Kote Afouna? Kisa? Ah, hey, hey, an pran de koze sal. Mwen banm vwa chòk. Anmwey mezanmi nan, kòman w ye? M la, e nan m pote nou kòmè. Mezanmi, oh malè sa lou wi kòmè. Bon, antre non, vwazin mete w deyò nan lakou a. Mezanmi, enben nou antre non makomè, ede m pote. Ede m pote. Zanmi kòmè, m pa fè ka di w konsa, sa bòte. Hey, ban m pran chèz mwen, tande. Pran chèz mwen non, m fon chita. Lè bon sèy de fèy, pou misye tounen yo, papa. Kòmè pitit, m tèlman sonje w nan kanton an. M sonje w tou wi, makomè. Ah, gen sa ki di yo wè w pousib, gen sa ki di se lòt bò w ale, wè Chili. Anpil moun di yon pakèt koze, m pa konn nan kiyès nan yo pou m kwè. Bon, makomè, pou m byen di w, m t ale Chili, yo voye m tounen. Yo depòte m. Depòte w di la wi? Wi, makomè. Hey, pitit mwen m kontan wè w. Mezanmi a chòpè! Hey, m tèlman kontan wè w la pitit. E pa pase m. Ah, fò m di lòt kòmè a sa wi, Antwanèt. Non, m pa vle kite moun konnen si m vini. Enben, w ap dòmi lakay mwen? Oubyen w ap kot kòmè Simi? Ah. Makomè, m konnen w voye m vini, m pa te vle kite moun konnen si m vini. Hey! Pitit e pa de koze yo pa fè sou ou nan kanton an. Yo di Billy Queen ki fè w ale kite ti zòn nan. Gen sa ki di konsa se fou fou nan lari a. Akoz pa t gen moun ki konnen kote w ale. Depi lè w fin kouri nan bouda Billy Queen, lè komè Simi k ap mande w sa k gen. Ou konnen bèy sa te pran tout ti kanton an. Mwen kanmenm m pa kache di w. An, yo di m fou, enben si m te fou yo te ka ale pou yo pran pen. An verite? Ah! Kòmè a byen konnen koze a. Ou byen di, yo ta bay pran pen nan fou a. Ay, ay, ay. Bon, si yo konnen m vini menm. Pitit, si yo konnen w vini. Moun nan kanton sa. Pitit, enben ban m ale lòt bò a non. W ale kòmè? Hey! Kòmè m p ap kay kondi w non. Enben pa gen pwoblèm non. Mwen byen kontan w vini. N avèk de twa blag an nou. Enben ok, makomè, m kontan wè w wi. Mwen menm tou. Enben ok. Hey, se ti swa li nan dyaspora. Men, hey, fò m wè Antwanèt wi, paske fò m bouyi zen sa ak Antwanèt. Yo te di yo bay posib, gen sa ki di men poutan Chili lòt la soti. M ap swiv papa. Fò m tcheke Antwanèt pou m konnen wi. Menm ke se pa jodi a, fò m ale kanmenm. On kote toujou. Oh, men l ap vini, men l ap vini. Mache vit, dat la m kanpe la m ap tann wi. Bonswa, kòman w ye? M byen wi, kòmè. Mezanmi pitit, pitit, dat m kanpe m ap tann nou la, m pa vle moun vin wè nou la, pitit. E, sa n ap fè la? Kote notè a? Menm wè m poko wè l. Bon, ki planifikasyon nou fè la pou nou? Men sa n ap fè. N ap fè yon jan pou n pran tout tè yo nan men tout byen yo nèt. Bon, ou konnen m kòmanse fè sa. Enben, se sa m konnen. Pitit, ann pale vit paske m pa vle kite moun vin wè nou la. Ok, sa n ap fè la, m ap konpoze m damou nèt. Epi pou m chache yon fason pou m fre kò m ba l. Enben, se sèl sa nou ka fè pou n pran tout tè a nan men. Misye frekan twòp, se sa pou nou fè la. Byen. Adoba, fò m bay leson sa kanmenm. Ou konn sa w pral fè? W ap fè nèg la damou nèt paske mwen menm li wè m, li pa wè m sanble ansanm avèk yon moun ki ladoba. Mwen vle pran m tankou se yon moun ki ladoba. Ou konn sa w ap fè pou mwen? W ap jis fè nèg la damou, pase ti plim nan zòrèy li, epi pou tout bagay nòmal, pou tout bagay yo. Enben, sa w wè. Enben oke, jere sa pou mwen, epi notè a pitit m pa wè l. Men sa w ap fè, demen si Dye vle alè konsa, m ap tann ou ankò, paske m pa ka rete kanpe pale anpil. Moun ki pa konnen si n fanmi. Medam, nou la? Oh wi, nou la wi. Ah ben ok. Oh, kote w sot la? Ah, m sot anwo a. Anwo a? Wi, m ap fot desann lakay la. Enben ok. Ah ok. Dakò. Se piga l tande sa m t ap di a non. Piga nou pran nan cho tou non. Ey, jan nèg sa landjèz. Li landjèz anpil wi. Mezanmi. Pitit, m ale wi. Aneli! Wi! Dat m ap tann ou la, men apèn si m deplase la wi. Bon, kòman w ye? E pa de kòlè l pa fè non. E vre? Wi. M te fè w ti barase, sa fè m poko vin ka ba w. Ah ok, kounya la se ou k pou di m kòman n ap jere bagay yo, paske m bezwen fè Pilikun pèdi tout tè yo nèt an jeneral, paske li pran m pou yon fanm ki ladoba epoutan mwen m konnen m pa ladoba, depi lè m soti nan vant manman m m pa ladoba. Sa vle di wè, fò w ede m nan yon sans pou m ka jere tout tè yo nèt, menm kay, menm jaden, menm tè, m ap fè l pèdi tout nèt. Mezanmi, Ka jere ti sa. Ebyen ann chita non pou n ka pale pou di m kòman jan sa ap ye paske mwen menm depi w wè m devan m devan nèt m pap tounen dèyè. Ebyen ann fouti chita la oh pou n kapab. Woy. Wi ou konnen se nan domèn nan m ye. Ak ka jere ti sa oh men fò ta jwenn papye tè oh. Oh oh bon nèg la se maranm li ye epi tou pou m pa ta jwenn papye tè yo. Eben si m pa ta jwenn papye tè yo, kèk swa enbesil m ta ye, kèk swa manman ladoba pou m ta ye vre. Ou konnen papa m se pi gwo notè ki gen nan kanton an. Akoz de li, yo rele m notè Tilandeng. E sa m konnen, paske m konnen mesye sa li menm li pa jwe. Wi, akoz de li, m ka fè, m jwenn, m gen anpil privilèj pou m fè Nenpòt sa l vle, sa vle di m ka jere ti sa pou 1 2. E sa m konnen, bon pitit papa w ye. Eben, di m non. Non, w ap di m kòman n ap fè bèy yo, si se ren pou ren, m pa konnen, si se w ap ban m lamwatye epi plis menm, paske fò m jere sa. Pa gen pwoblèm, men m p ap ka ba w plis. Ou konnen kouzin mwen an, fò m jere l. Ou konnen pitit mwen yo ankò, fò m ede yo. M ap ba w. Pa gen pwoblèm. Men w pa ka di pou m ba w Pi plis kòman non m pap ka. Pa gen pwoblèm. Depi n ap separe mwatye pou mwatye, depi w gen papye tè yo, sa, tout bagay ap oke. Fò m fè Pilikwin kite. Fò m fè l kite. Li pa ka pran m pou yon manman ladoba. Non, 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 fò m fè l kite. Anben wi. Sa vle di se ou pou ki konnen lè w pare, apre sa w ap W ap vin kote m. Enben oke. M p ap rete non. M prale lòt bò a pou m al jere bagay manje pitit la. Epitou, n ap wè lè ke m jwenn papye tè a, m ap di w paske nèg la se nèg mwen l ye. Sa vle di, m pa ka pa jwenn papye tè a. Enben oke. Ou konn Pilikwin depi w lonje manje ba li l dous. Wi, nenpòt lè w pare, m la, m ap tann ou. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm, n ap wè. Enben oke. Enben m ale wi, m pa rete non. Enben oke. Dakò. Yo, kòmè Simi, vin pale w non menn. Mache sou mwen non. Kòman pou mache sou ou? Oh, oh, ou pa wè ki moun ki rele w la? Se zo a k rele w wi. Kòmè sa k regle nan kanton an menm? Anyen menm. Kòman anyen menm nan? Jan m di w la wi. Anben oke. Bon kanpe la non pou m pa. E m pa wè w nan kanton an menm. Mwen la, mwen anba pay. Ou anba pay. Sa w wè de zo a la? Ou wè m fre? Kòman w wè m la? M wè w fre wi. Mwen nan pare kou. Ki kou? Mwen nan pare kou ak madan Pili Queen. Nou konnen se mwen ki mèt zòn nan. Si nou pa yon kou nou pa di m sa, li pa pase. Mwen menm? Wi, w ak madan Pili Queen sot ap pale la. Wi, wi, talè la m sot wè nou toule de a, w ak madan Pili Queen. Si nou pa, si nou pa mete m sou kou, nou pa bon non. Ok, ok, pa pale fò. Ou pa bezwen pale fò. Ou pa bezwen fè mal. Wi. Nou pa t ap di anyen ki pi serye. Nou pa t ap di anyen ki pi serye. Ou tande? Nou te ap pale de bagay tè, nou pa t ap di anyen ki serye. Non, li jis, l ap montre m kantite tè Pili Queen bay. Anfen, ou pran zo a pou makak. Sa vle di mwen, m pa t tande, m pa t sou anyen menm. Ok, ok, ok. Kisa w te tande konsa? M tande n ap pale de bagay tè pou nou pran tè yo. Ou pa bezwen pale fò. Ok. Kisa w vle? N ap negosye? Wi. Ou konnen si m pa sou kou, anyen p ap bon. Ok. Men sa n ap fè. N ap antre w nan pwojè a. Alèz. Men fò w pa di Pili Queen sa. Pili Queen pa zanman m. Bon m konnen w ap pale ansanm avè Pili Queen. Pili Queen pa zanman m. Ankò? Non. Mouche pa t janm zanman m menm. Ebyen ok. N ap rantre nan pwojè a, ou pa bezwen fè bri. Wi, la. Bagay la ap rete an nou 3. Kòman l ap, kòman l ap ban m ladan tou? N ap ba w 1 ka. 1 ka? Demi. Anben ok, pa gen pwoblèm nou dakò. Anben. Kounye a la, fò nou mete m sou kou menm wi, fò nou ban m, fò nou mete m sou kou pou nou di m kilè n ap negosye ak bèy yo. Anben ok, m a pral di komè, komè m sa, n ap pale sou sa. Anben ok, m ap tann nou. Ey komè Simi, m pale w. Kòman w ap defile konsa nan kanton an? Depi lontan ou pa konnen mwen mwen nan kanton an. Ou renmen m? Ah, depi lontan ou konnen mwen mwen nan kanton an. Pa p di sa. W ap fè m ri. Kòman m ap fè w ri a? Ebyen ok, n ap pale sou dosye sa apre nou fin jere mouvman. Mwen tout afè m fèt cho cho wi. Konnen mwen nan kanton m pa nan dan griyen, m pa nan jwèt. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen m gon ti jan prese, n ap pale sou sa. Anben ok, m ta swete bon bagay ki fèt wi. Anben ok, dakò. M ale wi. Anben ok, n ap pale. Dakò. An bon, kounya la, n ap fè kou. Nou konnen zo a la, nou pa mete zo a sou kou. Depi zo a pa sou kou, anyen p ap fèt non. Nou konnen sa, nou konnen sa byen. Ok. Pè Landeng! Wi, wi, kiyès sa? Wi, wi, kiyès sa? E pa ou menm m bezwen non, e papa w m bezwen. Papa m ou bezwen? Notè ye m te bezwen lan. Kòman? Kot papa w? Papa m pa la. Hehey, kounye a w pran plas a papa w la? Wi, sa k gen? Enben w a tiye l pou pran plas la menm. Ak kisa? Ou pa konnen depi papa w bagay se lou etou nan kanton an? W ap achte bab. Achte bab. Kote papa w? Se papa w m bezwen wi. E foli notè w ye? Foli notè. Depi papa w notè, ou notè nan zòn nan. M wè fè tout moun konnen se notè w ye nan zòn nan. Sa w konnen nan dosye notè? Sa m konnen nan dosye notè? Sa m konnen nan dosye. Gen lè w fou ti pitit. Gen lè w fou. Mwen m pa konnen w konnen anyen nan notè, papa w notè ou pa konnen a ou pa konnen anyen nan fè li pa tout konnen ou notè tou. E vre? Mhm. Ou bezwen kòmande papa. Bezwen kòmande? Mhm. Si kounye a bezwen vòlè tè a moun yo ou bezwen notè. Vòlè tè? Mhm. E sa w vin fè nan lakou a la menm? Pou wi paske w achte yon sentiwon, paske sa gen fil sak w ap mare. Sa w vin fè? Kòman w fè? Kote w pase w antre la? Paske m te bezwen notè a. Te bezwen notè a? Wi. Ou pa t ka tann notè w la deyò? Ou pa ka fè byen, e pa wè y bat pou dechouke tè a moun yo pou pran, se pou fè byen pa w, ap vin pran pòs notè. Lòt semèn ou pa t ka antre la non. Sa k fè sa? Paske n ap mete sekirite la, ou pa t ka antre la paske genlè se kèk bagay ou wè la ou anvi pran. Enben m ap tann. Kisa w gen la? Kisa m gen la? Papa w ki te gen mo depòte papa w pou w ka pran plas la. Bon, kite la pou mwen. Kite la pou ou. Ou pa ka mete m deyò nan lakou w la non. Ou pa ka mete m deyò nan lakou w la non. Vle de mwen m a prale pou pa ka mete m deyò nan lakou w la. Ou gen dwa isi a? M pa konnen. Ki dwa w gen isi a? Li bezwen vòlè tè a moun yo li notè. Vle de mwen m ale. Soti la, ale tifi. Ale tifi mesye. Gade yon vòlè mesye. Gade zo pye a tifi a gade. Sa zo pye m ye? Kite l konsa. La se pou ti landeng. Vòlè tè. Gwo landeng pa la se ti landeng k ap kòmande. Vòlè tè. Ah e la zibye. M pa gen repons. La ti gwo landeng pa la e ti landeng k ap kòmande isi a. Apre sa lè w bezwen gwo landeng w la tann li deyò. Abe w ap tann li deyò. Frekan. Apati de jodi a lè w ap rele m se notè ti landeng pou ti tande. Ou tande sa m di w la? Lòt semèn la, tout tè isi a, se mwen ki pral kòmande yo. Men dotè ti landeng, men dotè ti landeng, men dotè ti landeng. Ah, li gen pi sezi! Sa li pa vle wè a, se li l ap wè isi nan kanton an. Li gen pi sezi. Frekan ke li ye. Li vini nan lakou a moun, li vin manke moun dega. M ap pare pou li. Fò li vini la ankò, m ap pare pou li. Vòlè sa, mawon li bezwen ankò gouvène tè nan ti kanton an, l ap vin pran pòz bòsè. Sezi. Bonswa. Bonswa Billy Queen. Oh, kote w soti la? Konsa notè vòlè a m sot anwo a wi. Ki notè? Kote notè a m bay la wi? E vre? Wi. Hey. E kot madanm ou? Madanm an m kite anba wi. M bay sa ke madanm ou ye wi. Non. Kite an bòdi la wi. Wi, sa fò di sa. Mwen wè m ap chire moute ake lapya anwo a. A kiyès? Ake lapya. Soti la kòmè? Ou konnen m pa t ap ba w manti, m sot fin joure notè a, epi m wè l ap moute. Ak lapya w di wi? Wi, ak lapya l ap moute. Bon m fin koze notè a, aprè sa pou m ka tou ale. Enben ale non. Franchman, lè m te pase ansanm ak w la, se kounye a m regrèt wi. E vre? M te di w sa, m te di w t ap wè pi devan w pa te kwè m. Non, ou konnen. M te mal reflechi. M pa di m kon se yon bon moun konsa w te ye non. Apèn m te di w konsa w pa bwose tèt ou, w te gentan konnen se don m te di w pa bwose. En en, se jodi la. Se apèn m di w ou gen kijan m fre kounye a ou gentan di w sa m pa bwose. Ou ta kite m fin pale. Epi tou fè m wont nan lakou a pou yon ti manje tou sale pa menm gen gou menm. Oh oh. Ou bliye? Se paske w te di m pa bwose. Mwen m bwose dan m ou te di sa fè m te fè wont lan. E dan m ou te di. Se tèt ou m te pale de li. Pou m byen di w, depi lè sa a, li pa janm fè w bon manje vre non. Sa fè sa. Sa toujou sale, yo toujou kri. Ah bon. Li pa gen tan pou mwen. Men l ap franchi mouton w a la ake lapya. Ake se lapya w di wi. Ban m kwè kwè lotè a. Bon ki bò w fè? Dakò. Bon ki bò? Anwo, anwo. Anwo nèt? Mèt ale. Swiv tras la. Ban m kwè kwè lotè a, wè sa pou mwen. Mwen gade yo. Mèsi anpil. Te defann manje. N ap jwenn jistis. N ap jwenn jistis ak tilapli. Ann ale pitit. Y ap blo. Ayayay, m wè m ap pale, m pa wè m ap pale. Li poko konn ak kiyès li annafè. Gade Landeng! Wi? Gade Landeng! Wi, kiyès la? Oh! Kote Doktè Landeng? Doktè Landeng? Wi. Sa w vin fè nan lakou a? Kòman sa m fè nan lakou a? Lakou a la ye? Ou pa sonje sa w te fè m lakay w la? Kòman sa m te fè w la? Hein, ou pa sonje? Kote Doktè Landeng vini? Doktè Landeng pa la. Kòman fè pa la? Doktè Tilandeng k ap kòmande la isi a. Doktè Tilandeng? Wi. Oh, w ap konnen. Lave zò mwen papa w. M fin pale ansanm avè l. Kounye a w di papa w pa la. Non, papa m pa la. Papa w anndan. Papa m pa la. Papa w anndan. Oh oh. Chè, soti anndan lakou a. Kòman soti anndan lakou a? Lakou a la ye? Soti, soti. Lè, ou bliye sa w te fè m lòt jou lakay ou a? Sa m te fè w? Ou bliye? W ap vle fè koze madanm an? A monchè, kite, kite, kite la pou mwen, silvouplè. Oh. Kite la pou mwen. Oh oh. Kite la, kite la. Rete. Ou bliye? Ale, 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 ale. Ale. Ah. Vakabon. Ah, M te di w ap bezwen m. Sa w gen pou fè? M te di w. Kòman m bezwen la? M pa di w ap bezwen m. Frè, m te di w ap bezwen m. Ou fout jle yo talè pou ka pou ka. Ebyen se sa menm. Doktè, se mwen k ap dirije la. Se mwen k ap dirije la. M te di nou sa. Egri n ap egri. M te di nou se mwen k ap dirije kanton lòt semèn. M te di nou sa. M te di nou sa. Men doktè ti Landeng. Landeng. Ah, m sezi. M te di w ap bezwen m. M pa te di w ap bezwen m. Ah, ok. M te di w ap bezwen m. E pa vini jodi a. Ah, m ap tann ou. M ap tann ou. Frekan. M te di sa. Sa yo di a, èske se vre? Fò m wè si se vre. Paske depi se vre, misye p ap janm viv ankò menm pou lavi. Oh! Konpè! Oh! Konpè! Lakay otèl Landeng m soti, m pa wè otèl Landeng. Se ti Landeng m wè. Lè m rive tou kareman, misye mete m deyò nan lakou a. E kòman misye va mete w deyò konpè Clinton? Monchè konpè, menm mwen m pa konnen. Sa pa janm anyen. Ou sonje sa m t ap pase avè w lòt jou a? Wi, konpè Clinton. Ah bon. Sa k rive, m kwaze ansanm avèk yon ti komè nan wout la, ki te lakay mwen, m te fè wont. Se li ki di m konsa li wè tilapya ansanm avèk madanm mwen. Sa vle di sa se yon prèv. Fò n al swiv si yo pou nou wè si se vre. Ebyen, konpè Clinton, si te vre, n ap. Konsa, sa vle di depi se vre, lòt semèn nan kanton yo gen pou yo di rest in peace tilapya. Ok, konpè Clinton. Ou sa w di, m ansanm avè w. Konpè, ann al gade. M p ap pase twò vit non. Ou konnen, mouche son, li toujou gon zo bagay ansanm ak se bandi. Fò nou siveye nèg yo. Pou nou wè si se vre konpè. Fò nou trè pridan. Lè sa w di a se vre konpè. Anndan konpè. Lè sa w di a se vre konpè. Konpè wè mouche. Pa gen lòt ke konpè. Se sa konpè. Rest in peace lapya. Paske ou wè pòt la, li pa ka fè tout tan li fèmen. Fò l ouvri kanmenm. Ou vle, konpè? N ap fout. Depi se vre, konpè, n ap fout demantibilè mouche a kou, konpè. N ap tire, konpè. N ap tire mouche a kou. Pa pale, pa pale twò fò. Konpè, mwen ka goumen. Pa pale twò fò, mouche. Si l ap tande, li ka ret anndan nèt. Ya, nou pa gen anyen nan men nou, konpè. Nou pa gen manchèt, nou pa gen mèd. Ak ki men nou n ap bat? Konpè, konnen se ou ki devan, konpè. Ah, cheri, ou gen lanmou. E pa pou san rezon m t ap ret zanbo deyò a la, baba. Zanmi! Gade M pa wè anyen ou ban m la non. Ah, cheri, ah, se bon, ou konnen m pa ka fè deja. Chak jou m di w pa fè bagay sa, baba. Ah, m panse se yon afè w te wè. Ou pran sèl monte, sèl desann, w naje. M panse di ne pa, cheri. Wè, gade koze. Franchman. Ou mouye tout, ou mouye tout dra m gen sou kabann nou. E ou menm? Poukisa w manje? Talè, talè, talè. Poukisa w manje? Kòman poukisa m manje a? Ah, si w gon bagay w ap di m di wi. M oblije mande w poukisa w manje. Men sa, men chak gwosè a nèg li pa ka fè anyen. Menm inèdtan, menm 5 minit pou pi piti ou pa ka fè non. Talè. M te oblije pran pasyans avè w franchman. Ay, se pasyans ou t ap pran la? Tout rele w ap rele anmwey sekou. E ou tout ranni ou t ap ranni an, m panse se yon bagay ou t ap fè wi. M pa ka pa ranni, s on moun konsa m ye cheri, m de kalite. M aprann ranni byen baby. Ann ale non! Sèlman piga w pa ban m bagay la. Ah cheri, ou byen konnen, depi se pou bagay oh, depi ou gentan rive la. Wè si w pa ban m bagay la. Hein, sa k ap gen? W ap ban m yon lòt ankò? Ayayay baby. M ap trangle w. Trangle? Monchè, pou sa m sot pran nan men w la cheri, an verite m pa vle anyen ankò. Kè ah kado sa ap tonbe bonè. Ki kado sa? E pa kado w te vin banm la? Kòm ou di w gon bagay wap tann wap sesi wap sela. Se son bagay wap tann son bagay ankò. Menm lè se manmi te bon yon bagay ki posib. Lavi m pa antre cheri men sòs pa gen pou bay. Ooh baby je prends la note mon amour de cœur mouah mouah baby mouah. Amen. Gwos 4. Ap jwe bòlè? Oh, boul prefere m sa wi cheri. Sa ye la?